li pa gen vis, li pa ti visye, li pa ti grangou. Li gen vis pou 50 000 dola, Alexis, mete tout byen an plas. Kot timoun sa ka pran kòb? Sa m konnen men, sa m konnen. Nèg la ki dwa bouye moun, bouye men li pran kòb. Sa m konnen, e ban m di w pawòl. Fon jan la pou w degaje w men, m pa konnen al pale avè l men, m pa pase men, Marco p ap pran kòb mwen. Ou p ap pran kòb mwen. Ki lè fè pèdi? Ki lòt moun l ap viv ankò? Alexis, se Mondi k pran l. Si w ka di timoun nan pran l, se Mondi k pran l. Di sa w vle. An di sa m vle. Di sa w vle. E sa w di? Sa vle di e H ki pran kòb la, Alexis? Sa m konnen. M pral degaje m pran kòb ou. Si w di e H ki pran l, m pral degaje m pou m pran kòb ou. Ou te bon mwen l deja. Pitit, poukisa w ret pou kont ou? Ah, ou konnen, m ap reflechi, m ap panse. W ap panse a Manès? Kòman w fè konnen? Oh, sèl grenn pitit, sèl grenn manman. M panse l pa t ap manke m wi, men l kòmanse manke m anpil. Chaje. Piga e sa k ap pase nan kay yo ki fè w sonje manman w non. Non, pa vrèman. Ou gen dwa pa vle di m, ou alèz avè m wi. Non. Nan semèn k ap vini an, m ap achte yon telefòn pou ou. Manès te rele m talè a, men m te tèlman an kòlè m pa t pase w. Sa w gen la menm? E pa avè w m te gen pwoblèm. E pa avè w ni a manman w non. M jis gen pwoblèm pa m. M ap achte yon telefòn semèn k ap vini an pou ou lè w bezwen pale a manman w oubyen lè w bezwen al sou Facebook ou tou. E pa pou w gen ti mennaj non. Non. Sa pa nan tèt mwen la. Ach pitit ou pwoblèm yo tèlman anpil. Pou le moman m vini la e m plis fokis sou etid mwen. Hein? Kijan w konprann lojik sa menn? Monchè, bagay sa papa se yon bagay m pa ka konprann. Men e pa, e pa. Talè, wè, e kote, e kote. Non, e kote l ta prale la? Wè ti gason sa? Non. Si m pa fè yon jan la. Papa, m vin pa konprann ou. Ki mòd edikasyon sa yo? Tande, ban m di w pawòl. Depi lè w fèt, m ap okipe w. Ou konprann sa m vle di w lan la? Se a kòb m okipe w. Lè w ap panse w pèdi yon sòm de kòb konsa zanmi, li p ap fè w byen. E vini w ap vini, e vini w ap vini, ou gen pou wè sa. Men fò w met tèt ou an plas papa. Ou pa ka chak tan ou la avèk manman m ou bri nan yon kay, ou bri nan yon kay. E mwen menm ki nan kay la. Ban m di w pawòl. M pa gen ni dout, m pa gen ni anyen. E ti banben l vin avè l la. Sa m tande H E myè sa. H E myè sa e avè l e li menm ki pran kòb la. Monchè. Li k pran kòb la. Monchè, m pa t vle kouri akize misye pou m te di e li k pran kòb la. Pwoblèm yo tèlman anpil, Alexis tèlman ap domine m, poutèt kòb sa w tande k pèdi a H. E pa dwa m pou m ta mande w èske e ou ki al nan kòb la paske m konnen w pa al ladan l men m oblije di w li paske nan sitiyasyon li ye a m oblije mande w ou t al nan chanm Alexis a? Bon, avan m kòmanse, m pa t konn chanm li. Sa m ap di w la? La, lè, nan moman kòb la pèdi a, m pa menm konn lakou a, wè, kouzen m nan te vin jwenn mwen la, sèl sa l t ap eksplike m, li di e pa m vin la, m ret yon kote pou kò m, m pa fè ti mache. Ou pa bezwen fin pale H, paske m konnen w p ap pran kòb sa. Epitou, m gentan konnen w p ap pran kòb la. M defann ou, men jan bagay la vin reprezante, pa t konn gen kòb ki te pèdi deja. E pa paske m di se ou k pran l non. E pa paske m di se ou k pran l, m konnen menm lè w t ap pran kòb. Epitou m konnen timoun lakay mwen pa, dwèt yo pa long. Matant, m vin yon kote pou la premyè fwa. Èske w panse m pral pran yon kòb? E men kote m sere kòb sa? Sa se youn. Epi, kibò m konnen m pral boule kòb sa? Sa m konnen m pral fè ak kòb sa? Imajine w m pa konn, se ou k pou ban m. Si se ou menm k ap ban m, imedyatman m achte yon bagay, ou p ap mande kote m jwenn li? Mwen konnen w pa pran kòb la wi, Ash. Mwen konnen w pa pran. Epi mwen menm m pa leve konsa, menm si kote m leve a. Men antanke granmoun, m sipoze di w sa m di w la. Wi, m pa gen pwoblèm a sa. Men m konnen w pa pran l, m konnen w pa pran l. Sa w konnen w pral fè a tout kòb sa? M konnen w pa pran l. E pa 50, 50 konbyen mil dola li di? 50 mil dola, wi. M konnen w pa pran l, Ash. Antoulèka, e menm lè w ta wè Alexis fè nenpòt sa w wè l ta fè, pa okipe l. Matant ou toujou avè w. Ou mèt konsidere se manèz ki la. Tande byen sa m di w la? Konsidere. Menm lè w ta tande l te di w nenpòt bagay, pa okipe l. E sou kont mwen w ye la. Ou sou kont mwen, m se matant ou, e mwen k mennen w la. Tande byen sa m di w la, bebe. M kite w la, m pa kite w la pou w reflechi, ou wè sa fè m di w m pral achte yon telefòn pou ou, pou w ka distrè w. Lè w santi w chagren, pou w ka distrè w. M pa achte telefòn lè w pral nan kou pou w ale a telefòn ou pou yo pa pran l. Men m ap achte l pou w lè w la pou w distrè w. Men kilè m pral nan kou la? M panse semèn k ap vini an ou enskri deja. Kou gen nouvèl seksyon an, ou prale bebe. Tande? Dakò bebe. M kite w la wi. M mèt pot telefòn mwen pou ou? Wi, si m te ka pale. An gen tele, ou ta al distrè w. Ah, ou konnen. Tèt chaje. Men, depi lè nou la, n ap viv byen. Ou pa t konn pèdi kòb, papa. Vwala. Vwala. Pou voye m lan chanm ou, se ou menm ki pou di m al nan chanm nan, al pran tèl bagay. Ou konprann? Ou la avè m. M pa t vle di sa paske manman m gentan kont mwen. Tout sa m di manman m li pa kwè m, li gentan kont mwen, li di m ti gason fenk vini. Ou la avè m. Ou la avè m. Paske m pa wè a ki enterè kòmsi sa m bezwen ou ban mwen l. Depi m bezwen yon kòb m di papa m bezwen tèl kòb ou ban mwen l. M pa mete, m pa menm bezwen mete bagay sa la Marco nan tèt ou. Yo, non, wè, Marco m ap vini. Pase fò m rive kot misye, fò m ba l yon presyon, yon fason pou m konnen. Ou konprann sa m vle di w lan? M ap vini. M pa ka ni fè ni de ni twa nan chanm mwen pou m rete. Yeah. Kote la. H. Wi, wi. Ou ap bouje la menn. E pa ou pral pran ti plezi ou gen ti pisin anba a la. Ou chita la ou pa. Konn. Mwen menm depi yo pa envite m, m pa prale non. Non monchè, depi ou anndan an la, depi ou gentan anndan an la, tout kay la e kay ou li ye. Kòmsi e kòb ou pa gen pou ou pa al enjoy, ou gen ti bagay vann deyò a, ti bagay moun. Matant mwen poko ban m kòb, ou konnen li k toujou ban m kòb. Ou pa gen kòb? Kòmsi ou pa okouran ou gen yon kòb ki pèdi tou. Wi, matant mwen pale m de sa, men mwen menm m konnen. M pa leve nan bagay sa yo, manyen afè moun. M pa leve nan bagay sa yo. Matant mwen konnen m byen e m pap janm fè yon bagay konsa. Matant ou konnen w, men m pa konnen w. Ou konn sa? Wi, m konn sa wi. Sa di matant ou rekonèt tout vin avè w la, mwen menm son ti vwa ou ye, paske mwen menm kòb mwen, m pa konn abitye pèdi. Èske ou ka konprann sa mèt la? M fin jere kòb mwen, m dekese kòb mwen pou m fè biznis mwen, avoka prele m, m mete avoka sou kou, mwen mete nèg biznis lan sou kou, epi m ap jwenn kòb mwen manke, ou ka konprann sa? E! M pa t konn gen sa la. Ou konprann sa frè? M pa fouye men nan afè w, m pa konn. Ou pa fouye men nan afè m? M pa konn kote chanm mwen ye mwen menm, m gon pakèt chanm anndan la, mwen m pa konn kote chanm mwen ye, m pa fouye men nan afè w. Daprè ou menm, kòb la disparèt, on fantom. M pa konn anyen. Bon, e pa sèl mwen k nan kay la, mande lòt moun yo. Patizan! Wè! Si w pa fè yon jan pou w ban m kòb mwen, mwen avè w, n ap dezòm pèdi la wi frè. Bon, bon e pa mwen. Ou konn sa? Èske w konn sa? Depi w pa aranje w la, w jere m kòb mwen papa. M p ap bon m avè w non frè. M ka pran w nan kòlèt, m sou kou wi frè. Ou tande? Èske w tande?